Bonjou tout moun, jodi a Massi Family tounen nan kay la avèk yon videyo pou nou. Videyo jodi a nou vin pale un peu de dèt. Mèsi avèk nou chak ki pral gade videyo sa jiska la fen. Mèsi avèk nou chak ki abòne avèk chanèl la. Mèsi avèk nou chak ki poko abòne avèk chanèl la e ki pral abòne avèk chanèl la. M ap mande nou pa bliye like, kòmante epi pataje videyo a, pèmèt aske lòt zanmi nou kapab konn chanèl la e abòne, peze ti klòch notifikasyon an, pèmèt aske chak fwa m lage yon videyo pou nou kapab jwenn li an premye. San pèdi tan, jodi a m ap antre dirèk nan videyo a. Mezanmi, videyo jodi a, jan m sot di nou talè a, mwen vin pale nou de dèt. Anpil moun pran plezi se prete pasi pala pou yo kab rezoud yon pwoblèm. Lè nou prete nou rezoud yon pwoblèm, gen de moun yo prete pou yo remèt oubyen m kab di pou yo peye dèt la. Ebyen mezanmi n ap toujou gen dèt. Evite dèt paske lè nou gen dèt li vin kòm yon esklavaj pou nou. Paske, an reyalite, nou prete kòb la vre pou nou rezoud yon pwoblèm, men dèt la, fòk nou jwenn kòb la pou nou peye l, nou vin mete tèt nou nan yon esklavaj. Nou kapab toujou konprann, nou kapab bezwen achte yon kay, nou bezwen achte yon machin, nou p ap ka sanble kòb la pou nou peye. Men, lè nou ta prete oubyen nou ta achte kay sa sou kredi, nou achte machin sa sou kredi, fè si ke nou peye l, nou efòse nou pou nou peye l le pli vit ke posib jis pou nou kapab sòti nan dèt sa. Yonn nan rezon dèt m kab di nan moman sa dèt modènize se katon de kredi. Mezanmi anpil moun pran nan bagay sa. Menm mwen menm, mwen viktim de katon kredi mes amours. Mwen viktim de katon kredi. Kòman mwen viktim de katon kredi? Mwen fè yon katon, yo pwopoze m pou m fè katon kredi, m aksepte. Epi, lè bagay maryaj mwen, m achte anpil bagay. M achte anpil bagay sou, m achte sou aplikasyon, m achte sou Amazon, m achte sou anpil lòt bagay, m achte tout sa m santi ki fè m plezi, m achte sou katon kredi. Ebyen, lè m kontwole sa m achte yo, an reyalite, e pa bagay ki ta dwe koute m pri mwen peye jodi a. E chak mwa, m ap imajine kòb m achte, kòb m achte a nan 5 mwa m ta dwe fin peye l. E malerezman yo di m m ap fin peye l nan 1 an. M di o, kòman m ta dwe fin peye l nan 1 an alòske chak li, chak boleto a vini, boleto a se yon papye pou al peye, chak boleto a vini, m wè l vini anpil, m di kòb sa yo voye a m ta dwe, si m peye l nan 5 mwa m ta dwe tou fin peye, men poukisa 1 an? Men se apre m ap konnen kredi a, si pa egzanp ou achte yon bagay, li ta dwe koute w 1000 dola oubyen 100 dola, ebyen lè w achte l sou katon kredi w ap peye l 150 dola. Pa gen a sòti de la. Menm si yo di w, ou p ap peye anyen, w ap peye l jis katon an, w ap peye jis sa w achte a, manti. Tanzantan yo met yon bagay, tanzantan yo met yon bagay, jiskaske e rete w rete w, w ap peye, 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 san konnen pou ki rezon w ap peye tout lajan sa a. Ebyen, lè m peye premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, m panse m rete yon sèl mwa pou m fin peye. Apre sa, lè m al nan bank lan pou m peye katriyèm mwa, yo fè m konnen ke mwen rete 8 mwa. M di, poukisa? Yo di m, ou peye 4, w ap peye l an 12 fwa. M di non. Sa, c'en est trop. Kounye a m di, ebyen oke. Konbyen m rete pou m peye? Yo di m, men konbyen w rete pou peye, epi m jis, m touche kòb travay mwen, m leve tout kòb travay la, m pa rete yon goud timoun. Mwen pa rete yon goud. Mwen pran tout kòb travay la nèt, m fin peye katon an, m tou bloke l. Paske se yon dèt m t ap peye, m t ap peye, m t ap kontinye peye, e m gen enpresyon m t ap prèske peye nenpòt 3 fwa lavalè kòb mwen te achte. Ebyen, sa se yon esklavaj modèn, yon moun ki gen katon kredi. Mwen oze m di l konsa paske mwen soufri de sa. E m gen zanmi, m gen moun pwòch mwen ki soufri de sa. Ebyen mezanmi, evite dèt. Lè nou gen yon katon kredi nan men nou, men sa l fè. Ah, gad yon bèl bagay, m ap achte l, m ap peye l pandan 3 fwa, yo ba w aksè pou peye l 3 fwa. Jan yo di an yo ba w aksè, gen kote yo ba w aksè pou peye nenpòt 12 fwa. Men ou menm, ou jis wè enterè a, bon m achte l, m ap peye l. Lè konsa nou achte, nou achte, nou achte, dèfwa nou achte san bezwen. Sensèman, gen kèk bagay m achte, yo, m t ap bezwen yo wi, men li pa t enpòtan, li pa t nesesè nan moman m achte l la. Men lefè ke m gen katon kredi, m konnen m ka peye l nenpòt 3, 4 fwa, m jis achte l. Nou konprann? Mwen jis achte l. Ebyen se la mwen t al, m kab di mwen te viktim tèt mwen. Paske an reyalite, si m t ap peye a lajan nan mwen, a lajan nan men m, m t ap kontwole depans mwen. Men lefè ke m gen yon katon kredi nan men m, ebyen, mwen, m kab di m prèske achte san bezwen. Ebyen, se sa katon kredi an fè nou. Lè nou gen yon katon kredi nan men nou, nou jis wè enterè, a, katon an bon, katon an sesi, ban m achte, ban m achte sa, ban m achte sa, ban m achte sa. Men chak mwa bagay la ap vini. E lè n ap imajine pri nou achte bagay lan avèk pri k ap vini pou nou peye a, se de bagay diferan. Mezanmi, evite dèt. Lè nou evite dèt, nou viv alèz, nou viv, nou viv, nou gen lapè de lespri, nou viv byen, paske an reyalite nou konnen nou pa gen yon moun ki pral rele nou, ki pral di nou, nou dwe m sa a peye m, nou dwe m sa a peye m. E jan m sot di talè a, gen moun, jan mwen renmen di l, se dekouvri Sen Pyè, kouvri Sen Pol. Kòman sa, sa sa vle di? Dekouvri Sen Pyè, kouvri Sen Pol. Moun nan, li di, Miyou, m bloke la, ou ka prete m 100 dola, silvouplè, pou m debloke tèt mwen. Ok. Miyou prete l 100 dola. Epi sa, apre sa, l al kote yon lòt vwazinaj, vwazen, m bloke la, ou ka prete m 100 dola, silvouplè. Epi, 100 dola sa vwazen an prete l lan, li peye Miyou avè l. Sa vle di kounye a l dwe vwazen an. Apre sa, l al kote yon lòt moun, li prete pou l peye vwazen an. Sa vle di la dèt sa, li toujou la. Lè konsa, ou toujou ap viv nan manti a tèt ou, toujou ap viv. Ou toujou ap viv yon vi, m kab di, san lapè, paske an reyalite, ou bezwen gen lapè pou viv, men lefè ke w gen yon dèt, ou konnen w dwe, ou konnen w dwe pase pa la, ebyen, ou reyèlman p ap ka anpè vre. Gen moun ki konn prete kòb nan bank. M ka konprann ou, ou gen yon biznis ou bezwen ouvri, ou gen yon bagay ou bezwen fè. Le peu ke w genyen ou kòmanse, ou ka prete yon ti bagay nan bank pou w konplete l. Ban m di nou, mes amours, nou pa prete, nou pa ka rete konsa nou prete yon kòb nan bank pou nou kòmanse yon biznis. Paske bank lan nou gon enterè n ap peye sou kòb nou pran chak mwa. Sa poko janm rive m pou m prete kòb nan bank. Men mwen siyen pou moun deja. Moun konn di m, Miyou silvouplè, yo mande m 2 temwen, ou ka siyen pou mwen taw taw. Lè m Ayiti m fè sa deja. Ok, m al siyen pou moun k ap prete kòb nan bank. Si pa egzanp, w ap kòmanse yon biznis, ou prete kòb la nan bank pou kòmanse, ebyen, ou jis ap travay pou bank la, paske enterè a, bank la p ap pran nan men w, pou pral di, bank la p ap pran sa nan men w pou pral di, a, mwa sa m p ap ka peye, sesi, sela, bank la p ap pran sa nan men w, ou dwe peye avèk enterè. Si w prete, si w prete 1000 dola nan yon bank, bank lan di w ap peye 1500 dola. W ap peye pandan 10 mwa, chak mwa w ap bay 150 dola, w ap bay li, ou dwe bay li, ebyen, kot benefis biznis lan, mezanmi? Sa vle di la, ou tou fè yon biznis pou bank lan. Èske nou konprann? Nou ka kòmanse biznis lan avèk le peu ke n genyen, e a lavni nou ka prete yon ti bagay nan bank jis pou n ka ranfòse biznis lan. Men lefè ke nou prete pou n kòmanse yon biznis, ebyen nou jis kòmanse travay pou yon bank. Èske nou konprann byen sa m di nou? Mezanmi, tout tan nou kapab evite dèt, evite dèt. Paske l ap vrèman bon pou nou. L ap vrèman bon pou nou fè ti ekonomi nou. M sonje m te fè yon videyo sou sa deja, m te pale de ekonomi. Pou nou fè ekonomi, pou nou kapab itil tèt nou. Si pa egzanp, n ap travay 1000 dola, nou fè bidjè nou, 700 dola, 800 dola, jis pou nou ka toujou gen yon monnen sere oka ou. Paske nou pa konn kilè yon maladi ap vini, nou pa konn kilè yon ka enprevi. Ebyen, se rezon sa ki fè nou ta dwe gen yon rezèv. Men mezanmi, si n ap travay 1000 dola, n ap fè bidjè nou 1200, 1300 dola, n ap toujou gen dèt. Evite dèt, viv avèk sa nou genyen, e efòse nou pou nou kapab toujou gen yon ti monnen sere. Oka ou nenpòt ka enprevi ki ta vini jis pou nou kapab reponn avèk bezwen nou. Se ti konsèy sa Miyou te pote pou nou jodi an. Pa bliye like, abòne epi pataje videyo a pèmèt aske lòt zanmi nou kapab abòne avèk chanèl la. Mèsi avèk nou tout, pase yon bòn joune. Tchaw!